rankontre nou nan yon nouvo ti videyo. Chè mwen, m vin montre nou kòman nou kapab reyalize yon ti resèt, yon ti losyon ou kapab aplike nan cheve w pou grandi cheve w avèk engredyan sa yo, ok? Sa ke n ap gade a la, nou gen zonyon la, nou gen zonyon la, epi tou nou gen jenjanm la, epi tou nou gen lay, epi nou gen kanèl, ok? E avèk engredyan sa yo, nou pral reyalize ti losyon sa ki vrèman bon pou pous cheve. Sa e losyon prefere m ke li nan moman ke nou te an tranzisyon, ti losyon sa te vrèman ba nou yon rezilta ki vrèman bon. Ok, sa se losyon prefere nou, nou fè l, nou abitye fè l, nou abitye fè l pandan, ok, nou gen kòm 6 mwa depi n ap reyalize ti losyon sa. Li vrèman bon pou pous cheve. L ap ede ou pou grandi cheve ou, li bon osi pou kap. Ok, ou menm ki gen kap nan cheve w, l ap ede w pou li netwaye kwi cheve w. Ou konnen kanèl li menm li stimile pous cheve, zonyon. Tout engredyan sa yo la, ce sont des ingrédients ki bon pou pous cheve. Ok, cheri m yo? Entonse, se jan ke nou wè la, se konsa nou pral bagay. Mwen, m p ap itilize zonyon an an ke, m ap pran mòso ladan. Ok? M ap pran mòso ladan. M ap koupe li. M ap koupe li, ok? Cheri m yo, pa bliye, ok? N ap di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mèsi avèk nou chak. Mèsi avèk ou menm ki toujou like. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Yon gran mèsi. Ou menm ki ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko fè pati fanmi an, kisa w ap tann pou fè pati bèl fanmi sa? Nou ba ou 2 segond pou abòne ansanm avèk chanèl la. Peze sou ti bouton wouj la epi peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn a chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye li ba ou. Ok cheri m yo, lè nou fini rache tout engredyan sa yo, zonyon, lay, jenjanm lan, n ap rache yo byen fen. Kisa nou pral fè apre sa? N ap, ok, ou kapab itilize li. Ou kapab itilize li chak 2 jou nan semèn nan. Ok, jodi mèkredi. Nou gen pou n lave cheve nou lendi, n ap aplike l diran tout jou sa yo nan cheve nou. N ap aplike l nan cheve nou 2 fwa pa jou. Ok? 2 fwa pa jou. Si ou menm, ou pa gen tan, ou kapab aplike l 1 fwa pa jou. Ou ka aplike l 1 fwa pa jou. Ok? Si ou menm ki gen pèmanan ki ta renmen reyalize ti losyon sa pou cheve w, ou p ap kapab mete l jan ke moun ki gen natirèl yo mete l, ou menm w ap mete l nan cheve w a chak fwa ke w pral lave cheve w. Ok? Lè w pral lave cheve w, ou kapab reyalize l, ou p ap reyalize anpil. Ou kapab reyalize li avan shanpwen. W ap mete li, apre sa ou mete li yon sachè oubyen yon bonè plastik nan cheve w. Apre sa, ou kite l pandan yon 45 minit, yon 30 minit, sa depan si ou wè lè a devan, fòk cheve w gentan lave apre sa pou li sèch nòmalman, ok? Ou pa ka dòmi avèk cheve w mouye. Ou di mwen si w mete li nan aswè e nan demen si Dye ve, ou lave cheve w nòmalman. Ok, ou konnen cheve pèmanan li menm, li pa kapab rete mouye, li pa ka dòmi mouye. Se konsa pou reyalize. Pou li pa kase cheve w. Apre sa, kisa w pral fè ansanm avèk kanèl la, cheri m yo? Nou pral mete kanèl la bouyi nan yon ti dlo. Ok? W ap itilize yon kantite dlo konsa. Apre sa, w pral mete kanèl la bouyi. Ok, cheri m yo? Jan n ap gade a la cheri m yo, kannèl la li nan dife la. N ap ba li yon 15 minit. Ok. M pa konnen. Yon 10, 15 minit. Pou li bouyi, nou p ap itilize poud kannèl. Si ou ta renmen reyalize l, se avèk poud kannèl ou ta renmen reyalize l, nou rekòmande w ke non. Poud kannèl la pa fin twò bon. Lè li an poud, li pèdi kèlke pwopriyete, m pa konnen jan l di an kreyòl. Li pèdi fòs, ok? M rekòmande ou fè li avèk bwa, jan ke w wè m fè l la la, Entèl la, epi tou w ap mete l bouyi nan yon ti dlo, nan yon kantite dlo, ok? Nan yon kantite dlo, apre sa lè l bouyi, li fin byen bouyi, ou wè li chanje koulè, kounye a la nou pral pran dlo kannèl la pou nou kapab blende engredyan yo, ke nou t ap koupe yo, nou pral blende yo ansanm pou nou reyalize ti losyon sa, cheri m yo, ok? N ap tounen talè. Ok, cheri m yo, la n ap gade la, n ap wè, sa se dlo kannèl la, ok? Dlo bouyi an, sa se dlo kannèl la. Kounye a sa nou pral fè, cheri m yo, nou pral likwa l, ok? Nou pral likwa l, n ap mete li, nou pral blende l. N ap mete engredyan yo nan sa. Nan likwayè la, ok? Apre sa, n ap likwa l ansanm avèk dlo kannèl la. Nou ka wè la, nou wè chanje koulè. Ok. Nou va likwa yo ansanm. Ok, cheri. Nou fin likwa l byen likwa. Kounye a sa ke nou pral fè, nou fin blende l. Sa ke nou pral fè, n ap koule li nan yon ti twal fen. Ok, n ap koule l nan twal fen pou okenn ma pa pase, okenn ti kras pa pase, pou pa rete nan cheve a. Jan ke m te di nou avan, nou kapab itilize li avan nou lave cheve nou, ou di mwens, ou kapab itilize kòm yon tratamiento, tankou tratamiento. Mwen ki gen cheve natirèl, mwen m ap itilize. M gen m lave cheve m lendi, si Dye vle. Ok? M ap itilize l diran jou sa yo la, ata lendi. Pou mwen mete yon mask nan cheve a. Men ou menm si w vle itilize li konsa, ou kapab itilize l. Ou menm ki gen bò tèt ou kale, ou kapab itilize l bò tèt ou. Ou mete yon fim ladan l, yon bonè plastik, yon sachè. Ok? Pou grandi bò tèt ou avè l. Apre sa, sa ke w ap bezwen, w ap itilize yon ti po konsa, ou di mwens ou itilize yon ti po frite yo, pou frite nan cheve w, pou sere li. Ou menm ki gen kote ou kapab sere nan frijidè, ou kapab fè yon kantite konsa, ou kapab sere rès la, li p ap gate, ok? Nou pral pase nan aplikasyon. Hola, hola. Ok, cheri m yo, sa se losyon an. Ok? Mwen, si w vle, ou ka itilize l, ou frite l konsa. Mwen, m pa itilize l konsa, m ap mete li nan yon koton. Ok? M ka aplike li nan cheve m. Ok? Nan rasin cheve a. Si w vle, ou ka mete li nan tout kò cheve a, ok? Cheri m yo, m ap di nou sa, m te koupe cheve a. M te koupe pwent yo. Ok, m te koupe pwent yo la. Mwen kòt koupe pwent yo, m te vrèman santi m mal paske m te koupe yo twòp. M te retire pati ki te vrèman maltrete yo. Mentnan, m santi yon ti jan pi pwòp kounya. Yo pi bagay, paske m te koupe pwent yo. M te koupe pwent yo. Mentnan, kounya m pral grandi yo pi byen. Ok? Y ap grandi pi pwòp. Ok, cheri m yo? Ya. Ou menm ki gen bò tèt ou ki pa gen cheve, ki bagay, ou kapab aplike li konsa tou pou yon ti. Si w pa gen koton, ou kapab pran yon ti twal ki vrèman pwòp, ki bèl, ki pwòp. Padon. Yon ti twal ki pwòp pou aplike li konsa bò cheve a. Ok cheri m yo. Ya, se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo sa. Si w renmen l, ba li yon like. Ba li yon like. Apre sa, si w vle, ou kapab mete yon foul ladan. Ou kapab mete yon bone plastik. Ou kapab mete yon foul, yon sachè, ok? Sa ke ou gen sou moun nan, sa ke ou kapab jwenn pi fasil la, ou kapab itilize li konsa. Ok cheri m yo, mwen menm jan ke m di nou an, m gen m lave cheve m lendi. M pa mete sa, bone plastik la nan jodi a, ni sachè, m ap kite l konsa, m ap aplike li 2 fwa pa jou. Si w vle, ou kapab aplike li 2 fwa pa jou, sa depan de ou, si w gen tan, si w vle, ou kapab aplike l 3 fwa pa jou, ok? Mwen, m ap aplike l pandan tout jou yo, ata rive lendi, m ap aplike l nan cheve m, ata pwent yo, ok? Pou bagay, se yon vrèman yon bon tretman ke li ye, mwen abitye fè l, li ede m anpil nan pous cheve yo. Ok cheri m yo, nou rive a la fen videyo a, se te sa m te pote pou nou. Si w te renmen videyo sa, ba li yon like, pa bliye pataje l avèk yon 2 3 fanmi, yon 2 3 zanmi, pou nou ka vin pi gran. Kite yon kòmantè anba pou nou, si w gen kèk dout, kesyon, n ap reponn ou. Ok cheri m yo, bye bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo, ok? Un grand beso!